Fake, fake, fake again. Gwo kochon, vini m moutre w tenis sa yo ki kote w ka achte yo a ba pri. Pa pale fò non, a 60 dola, 55 dola, ok. Men yon nimewo yon founisè sou IG, w ap mike ekri l, l ap voye l ba ou. Yo pa chè, ou mèt kwè m, ok. Pran non sa, e moute sou IG, ekri epi w ap jwenn li. Di l men modèl tenis ou bezwen an, l ap voye l ba ou. Si w pa vle tou, ou ka itilize lòt sit yo. Men depi w al achte tenis sa yo nan men yon nèg, tout se fake y ap ba ou, whatever kote w abite a. Men nimewo l, pran l, ekri l, rele l, ok. Si w panse m manti, men yon sit m moute sou li, wè yo, 60 dola. Èske m te ba w manti? M pa pale sa m pa konnen. W ap chita w achte sa nan men vye maza kante pou 400 dola, 600 dola. E vòlè nèg sa yo ye, nèg sa yo se gang amiko yo ye. Ret bare dèyè yo, ok. 55 dola yo vann, ok. So, si w al achte l nan men yon nèg fake, afèkte gade w, aprè pa vin plenyen.